E m ap di sosyete nou an men, si n ap depann de lang, on moun ap moute nan tan sa pou ap di moun, pou on moun ka kanpe pou ap di tèl moun pa pale lang, li pa, e pa konesans li ye non. Anpil moun a konesans ap mande. Dèfwa se konesans ki rann ou konplekse ki fè w pa reyisi nan vi w. Mwen wè moun ki gen bon sans, li kwè nan achte revann. Moun ki gen bon sans wi, li kwè nan achte revann. Li di a ban m achte kepi sa, 10 goud m a vann li 15 goud. Ou wè moun ki pran pòz zizi l edike, moun sa e nan sòl li mete w, l ap veye anwo veye anba pou l mande w. Yeah, pase li se yon nèg ki gen edikasyon, li p ap fè nenpòt bagay. E nan pa fè nenpòt bagay, ki fè w pral fè lèd pou w bèl. Pase si w fè lèd pou w bèl, oubyen w fè bèl, pito w fè sa k lèd, ou ap travay mason, w ap travay nan yon barakou, ou bèl pito w benyen. Men lè w sal non w pou pwòpte kò w, li rèd wi, e kò w pou sal wi pou pwòpte non w. Ou wè mwen menm talè a la m sot ap fè live la la m di yon pakèt betiz. Ou wè betiz m di yo? On lè la m ka annik di mezanmi m pap di betiz ankò y ap aksepte avè m. Ou wè si m fè betiz, betiz mwen ap swiv mwen pou lavi de jenerasyon an jenerasyon. Men m konseye yon moun, di betiz pa fè betiz. Yeah. De pawòl diferan wi. Di betiz, pa fè betiz. Ah, pale anpil cho. Si w te konn fè betiz pandan yon live la gon moun ki t ap ekri, ah, ou vòlè afè m. Ah, e lè w fè betiz. Yeah. Ou wè si yo di pale anpil cho nèg maledve. Depi w maledve, depi w frekan, yon nèg ki fè respè l ou pa ka pa frekan non.